Franchman, li pase ou depi tan? Ay, ay, ay. Oh, sista. M pa nan sista avè w la. Ou mete m kanpe la e pa tann siyèt ou pa janm tounen. Se pa fòt mwen, se pa fòt mwen. Vrèman vre, m konnen w t ap tann mwen. Bon, yon kote m vrèman bezwen. Vini, vini, vini. Please. Ou p ap chanje non ou menm. Ah, dezole, dezole. An palan de sa, kòman w ye, baby? M anfòm. Ou menm ki gate san m la sèlman. Ah, dezole, dezole. Paske vrèman vre, m konnen vrèman bezwen w, sista. Bon, sista, sa fè m rele w pou m ka, pou nou ka wè la. Se vre m konnen w fèk sot an Frans. Men se paske m gon demwazèl ke nou ansanm e m bezwen fè l yon sipriz, yon demand maryaj m bezwen fè l. M pa wè kòman m te ka fè l. Donk, m oblije rele w pou te kapab di m, ban m kèlke konsèy kòman w wè m te ka fè l antanke yon fi. Donk, e m bezwen konsèy nan men w. Ki jan de moun li ye? Bon, franchman, se yon demwazèl li vrèman respektyez, li vrèman edike osi. E franchman, sa tèlman byen konn pale, byen respekte m, e franchman, e m prèt pou m fè l yon sipriz pou m ta mande l yon maryaj. Men m pa wè kòman m te ka fè sa. Yon maryaj menm? Wè, se sa, franchman, m vle fè l demand la. Men se lè sèlman w pa respekte m, ou galan monchè. Bon. M pa wè sa m ta di w, se ou menm ki konn moun ou, ou konn kòman li ye, m panse ke w ap konn sa l renmen. Pa rapò a sa l renmen ou ka fè l sipriz la. Wè men, paske franchman, tout imajine m imajine la kòman mwen m te ka prezante sa m bezwen prezante ba li a, donk sa fè m antanke fi m konnen ou menm si yon moun t ap fè yon sipriz, kisa w t ap renmen, m panse ke. Bon. Jan m wè w pale de li an, sa vle di se yon moun ki vrèman amoureux de li. Donk, m pa gen twòp eksperyans nan bagay yo, men m panse ke, menm ke m pa renmen sipriz pèsonèlman, tu me connais, men m panse ke Yon sipriz t ap fè l plezi. Jan, envite l nan yon fèt kote ke ou konnen zanmi l ap la, zanmi pa w ap la. M panse ke se pa yon bagay ke l abitye jwenn fasil. Donk, si toutfwa w ta fè sa, m panse ke sa t ap fè l plezi anpil. Ok. Vrèman ide ou banm nan vrèman bon paske m pat panse a sa hein. Se vrèman bon map fè sa kanmenm. Bagay sa sanble strese wi menn. Franchman e pa manti non sista. Bon, sa w panse si n ta fè yon ti soti, nou ta al pran ti glas? Bon, la enpòtan vrèman. Ok. Ane ok sista. Dakò sista. Imajine w, sa se li menm, epi sanzatann li annik ajenouye sa se bag la, epi la, tu veux m'épouser? Ah ouais. Oh! Pardon? Mezanmi. Non, e pa kopi Vava. Fò m rele Vava. Fò m rele. Non, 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 non. 06 94. Ok. Alo. Wi, sa va Vava? Wè, se Gladou. Wè, sa fè lontan. Pa twò lontan. Kilè nou t ap pale? Pitit. M rele w la pou m ba w yon zen. Pa di m ou fè mennaj ou a konfyans, non. A bon? Ebyen, devine ou. Ben, à quoi ça sert d'être mentir? Wi, m wè mennaj ou a avèk yon demwazèl. Sûrement ke l ap twonpe w. M pa ka ba w plis detay ke sa. Depeche w, depeche w, dirèkteman vin wè. M ap tann ou. Wi, kote nou konn asiz la n ap pale a, kote nou konn deja asiz la. Si m p ap ka eksplike w ma chérie, m p ap kapab, m p ap kapab. Ah, ou ka di se manti, ou fè mennaj ou konfyans, ebyen vini dirèkteman avèk de zye pa w ke w ap wè kisa mennaj ou ap fè. Ah, ebyen dakò, m ap tann ou. Ok, men m p ap akonpanye w, hein, m ap montre w kote yo ye. Dakò. Men mwen kopin, di m sa k gen an nou menm. Oh, zen an tèlman cho menm bonswa kopin pa di. Ki bonswa m te ye? Ou rele m pou bagay serye ke nou pale m de mari m ki nan dlo wi. Wi, e vre, e vre. E pa manti m ap fè. Mari m nan sa w pale m de bonswa. Madanm ann ale. Ok. Enben m p ap ka montre w, fò tann mwen pou m montre w kote yo ye. Blag ou ka bay la oubyen tout bon? Non pou sa m ap bay blag, m konn fè blag sa avè w? Mari m ou di m wi. Èske m konn fè blag sa avè w cheri? Ki bò yo fè? Enben ki bò? Men yo fè la, yo te soti la. Yo fè la, m pa konnen si se laglas y al manje. Mwen pral montre ti pepinyè kiyès m ye. Ba nan jwe mwen. Non m konnen w ka manje, e poutèt sa m di w sa men ou fè nèg sa konfyans, ou te di m ou fè l konfyans men yo sot la avèk demwazèl la. M pa ka jwe mwen, m avèk tout afè m nan sak mwen la, m ak tout kouto m nan sak mwen la. Ebyen l pase la, ebyen ok, l pase la ou mèt al swiv yo men. Mari m ap bwè laglas a mwen. Anben je sais pas chérie, m di w la yo te fè. Anben kisa k vann la e pa la. Se yon prank oubyen? Kòman prank lan, poukisa m ap prank ou la, m ap prank ou, e pa ou ki fè nèg ou konfyans? E pa manti m ap ba w, men yo te la. M pa konn sa yo t al fè nan magazen epi yo fè pa la. Swiv yo pou w wè. Ok ma chérie, m pral montre manzè la. M pral montre manzè la. Va direksyon la yo fè. Depi w fè direksyon sa, m pa pral avè w non, mwen t ale. Fè sista m al la, gad jis kote l ale, l ale, l al jete bagay la mesye. Ay, jis kote l ale. Oh. Se jis laba sa sista m. M pap kache di w non. Oh. Franchman, gato a te super bon. Ben, c'est bien, c'est bien. Glas la te bon, se vre, men gato sa m sot deguste a la pa gen tankou l. Ah, men c'est bien, c'est bien. Bon. Ben, m kontan, ben, kounye a la sa m ta fè la, bon, fòk ou ta rantre, bon. Bon, bon, kòm mwen swe la, ann avanse la, sista. Men. Bon, m konnen m pa vini pou m rete, se travay mwen m kite pou m. Ah wi, bon. Pou nou te ka fè ti pale a. Bon, de tou lè ka. Pale, en. Bon, de tou lè ka, m kontan paske ou sot ban m anpil bèl konsèy la, kòman pou m fè l sipriz la. E franchman, m ap bat pou m fè l sipriz la, pou m fè kè l kontan. Bon, se vre m se ti sè w, men. Ah wè. Ou konnen, mwen menm m ap toujou la pou ou. E ti sè mwen ye, se vre, men an ka de bezwen, ou ka toujou konte sou mwen. Ah wè. Pa gen pwoblèm sa. Non, m kontan paske w te vini. Bon, wè, tout bèl ide sa ou ban mwen la. Franchman, pa gen pwoblèm. Se frè m ou ye, se nòmal, an ka de bezwen. Sa l ap fè la? Li menm. Sa l ap fè la? E grapya w ap ranmase chache la? Kokorat moun sal? Hein? Pale m non di m. Ah, vwala m jwenn sipriz. Wi m jwenn sipriz. Ah, kounye a e sa w ap mache fè la vin la, vin flannen, Al achte laglas, pase nan magazen, fè shopping, fè sesi, fè sela, vin kanpe ak ti maskarad sa la, madigra sa la mwen la jis li menm. Ou kite m lamezon, pandan ou kite m lamezon, ou di m w ap vini pou al tcheke boulo, kounye a gade menm jan nou kanpe avèk debri sa la. Sa w ap fè avèk debri a la? Kounye a, èske ase m pa ase? M pa nan cheri. Ase m pa ase pou ou oubyen kisa ki pwoblèm ou genyen menm? Kisa k pase w? Di m non! Jis sa? Men ou ta wont kanmenm. Ou ta wont! Hey! Ou ta wont! Kiyès sa? M pa pale avè w non, soumoun. Soumoun, kiyès ki t ap pale avè w? Gade yon fi frekan. Kiyès li ye? Sista, se mennaj mwen m t ap. Hein? E sa? Ou bezwen ba l sipriz la? Wi, li menm tou. Sista. Kòman sa sista? Se sa w ap planifye pou fè sipriz lan? Hein? Men pa sipriz la, sipriz la nou de. Men sa pa moun pou prezante sou moun, freo. Kòman prezante w la? Bon, e fanm nou ye, e fanm li ye, li pral prezante m nan ki sans? Gade w wè jan de fanm sa yo, e nan raje pou kite yo dòmi. Se ti sè m, li fèk sot an Frans. Li fèk sot an Frans, kòm m pa t, se vre nou potko konn fanmi an, men li fèk sot an Frans, m rele l pou m te ka fè yon sipriz epi. Jan de fanm sa yo pa merite sipriz. Jan de fanm sa yo, jan de kochòn sa yo pa merite pou gason ba yo bag, ok. Pa fè m bagay konsa ankò tande. Lè se jan de drivayèz sa yo ke w ranmase kote w soti ansanm avèk yo, e pa jan de drivayèz sa yo pou vin prezante nan fanmi an. Nou merite mye, ok. Sista. Men ou pa t ka di m sa avan? Men cheri, ou pa menm ban m tan, cheri, ou annik parèt. Kòman sa? Kòman m pral jwenn ou? Si se te ou menm, kòman w t ap aji? Cheri, wè, m te kite w lamezon, se vre, m yon sipriz m ap prepare pou ou. M rele sista m, li fèk sot an Frans, epi pou l te ka ban m kèlke konsèy, donk. Ben dezole, padon, ben m pa t konnen si se te sè w, ou ta di m e te sè w kanmenm. Se franchman ke m t ap pale ansanm avè w, m te. Vwala, m konnen ou te montre tout moun m ka pale avèk sè w, ak fanmi w nan telefòn, men ou m pa wè prèv non ou montre m. Bon cheri, ban m moutre w, ban m moutre w. Gade, gade pou wè. Èske w pa raple w demwazèl sa lè m te di w ti sè m nan ki t an Frans lan? Ou konprann se li menm ki vin la. Gade wè, tout resanblans lan, wè se li menm. Donk, men franchman, pou jan ou konnen mwen, mwen pa t ap janm fè yon bagay konsa. Se pa kesyon ou renmen ou pa t ap fè m sa. Ou ta di m sa avan epi mwen menm m t ap konprann. M pa t ap janm vin fè tout enbesil sa la kounye a gade kounye a kèl wont pou ou la. Pou nou. Paske se planifye, ou wè se konsèy li t ap ban mwen. Lè w gen madanm ou pa kanpe nan lari ap plede pale avèk jenn fi menm si se te sè w, fanmi w depi moun nan pa rekonèt li, li ka toujou fè enbesil paske ou konn jalouzi e konsa li ye. E pa tout moun ki gen jalouzi kòmsi pou li poli avèl fò w konprann. Franchman se yon sipriz m t ap prepare pou ou bebe, yon sipriz franchman. Dezole, sa p ap rive ankò jis pale avèl epi l ap konprann nou. Franchman, e pa ti wont non fè mwen wè sèm ti sa m nan tou nève l tou ale. Men se bon, se bon w ap pale avèl, rele l, w ap pale avèl epi mwen menm aprè m ka pale avèl osi jis pou sa ka bagay. Bon, ok, bon. Ok cheri, bon. Dezole. Vava, se yon sipriz m t ap fè w, bon, sa pase konsa, bon, m panse ke. Men padon Doudou, eskize m non. Bon, ok, n a pale. Men padon, kote w pral la? Bon, m santi ke tèt mwen tèlman plen, bon, m panse n a gentan pale. N a gentan pale. Franchman. Ah! Sa ti enbesil la fè la? Gad kòman manzè pwoblèm mesye, gad kòman ti fi a mete m nan pwoblèm avèk mari m kounya gade de pwoblèm. Yo besti! Pase. Bon fè bouk la kite m nan pale anpil wa pawòl anpil wi. Vay pa plere. Bouk la e ti sèl wi. Kòman ti sèl la papa? E sèl Oh, li pran pou egare. Non, non. Kòman sa? Sa vle di yon plè ou ta fè? Anben va, va, oh. Pouki w ap fè m sa? Sa vle di pa pou nan byen m t ap pale w? Hein? W ap fè tripotay, w ap di m pou byen ou t ap pale m. Ki pou byen ou t ap pale m sa? Ah monchè besti e pa konsa. W ap fè tripotay, vin pale m mal de mari m, vin di m wè la ak fanm pandansetan e sèl e fanmi l. Kiyès ki t ap di m e sèl? M santi m wont, m blaze. Kòman w blaze a? Paske m di twòp tenten. Menm si w di twòp tenten a twòp, fi a pa t ap konprann se te sèl la, li pa t ap fè lepye. Kòman l t ap fè lepye? Pa konn fanmi gason. Konnen w pa konn fanmi gason. Men m pa t konn si l te fanmi. Kisa ou gen pou wè? Fò w konpòte w kanmenm. Nèg la pa konnen? Li pa konnen zanmi m ye? Men sa pa enterese l. Oh, kòman sa pa enterese l? Kòman e sèl la? Bon l konnen besti m ou ye. L ap tou wè kòmsi la e nan byen m te. Èske m konn sèl? Men machè fò w kite tripotay tou. Oh, oh, ki tripotay? Tripotay m ap pran. Tripotay li ye. Jodi a l mal pase tripotay. Paske ou annik rele m ou vin di m konsa oh, ou wè mari m ak fanm pandansetan e pa menm fanm li ye. Sèl li ye ki sot an Frans. Nou tripotay twòp men pa paske yon moun byen avè nou. Tout sa nou wè yon moun fè nan lari pou nou rele pou nou di sa. Fò nou evite zenyèz. Nou tripot twòp. M pa renmen sa franchman. Ok. Kounya misye li m annik pale avè l la, l annik vire l ale, li pa menm di m. Ki sa l te vin fè? Ki sa l te vin fè? Sipriz li te vin ban mwen. Ki sipriz sa? Bag, ou pa tande maryaj li t ap vin mande m. Ou dezespere, ou pa ka jwenn yon lòt moun avan? Kòman, e konsa nan tout lavi w ap mache chache moun ki ap marye avè w la. Ou menm depi dat ou te kòm ou ti dejwe nan lari a, poukisa w pa fout jwenn yon moun pou marye avè w? Kounya w fè m pèdi bag kounya. Mezanmi papa e besti nou ye nap tou rete besti a m te diw la e pou byen wi men. Non non pa bezwen banm tripotay ankò tripotay ap ki gade kote tripotay mennen m fèm fè enbesil li pa anyen serye l moutrem prèv li serye sa enben si e te vrè l te ye a vle di e pa nan ou pa bezwen dim ankò menm si l te vrè l te fo ou pa bezwen rann mwen sèvis pa nan dim ankò afè zanmitay tripotay sa m pa ladann l avèw. Dezole. Vin kraze bagay mwen kounya vin fèm pèdi nèg mwen. M pa menm konn si misye ka pale avèm ankò. Franchman, nan afè rele m nan tripotay sa, ou pa bezwen rann mwen sèvis sa ankò ma chérie. Silteplè. Ou te mèt wè l sou vant on moun nan lari a, pa rele m pa di m. Anben ok. Depi ou rele m, m ap fè arete w paske mwen menm m pa nan jan de istwa tripotay sa yo vin fè m pèdi chans mwen deja.